Yo yo yo! Abone yo, sa k pase? Bon, jodi a, m pa t ap fè videyo non. Jodi a, m te vle fè yon ti pale sou dosye Chichi a. Konnen, aktyèlman la pa gen anyen ladan l la, kounye a pa gen anyen, tout bagay fèmen, tout moun nan karantèn. An pasan, m ap di nou, swiv tout konsiy yo. Pa bliye lave men nou, pa bliye rete lakay deyò a, epi nou fin regle, rantre lakay nou dirèk. Pou m rantre nan sijè Chichi a. Bon, e mwen, anpil moun just rete konsa, ap voye wòch. Tout moun vle voye premye wòch la, tout moun ap lapide Chichi, tout moun ap joure Chichi, Chichi fè yon live, tout moun pa konnen, tout moun vle parèt pou pi bon, kote Chichi parèt dyab la, move moun nan. Men m di nou yon bagay. E jiska mentnan, nou ka wè ke Ayisyen poko konn kisa yo rele entènèt la. Nou poko konn sa sa vle di sosyal medya yo, rezo sosyo, nou poko konprann li. Nou poko konprann sa k rele maketing sou rezo sosyo, nou poko konn sa k rele buzz. Yo, yon sitwayen jis rete li pran telefòn li, li chita nan Monreyal, li lage yon bagay, nou pa konn pye, nou pa konn tèt, nou pa verifye, nou just ap voye monte. Ban m di w, videyo sa m ap fè l, m p ap fè l pou like, m p ap fè l pou views, yon videyo m ap fè konsa konsa. M pa t menm sou fè videyo menm, met pawòl fòk mwen. Chita Monreyal, kote li lage yon videyo, li pran telefòn, ke tout moun kapab fè kounya. Tout moun kapab fè l, menm nou menm tou la nou kapab fè l. Epi li kòmanse voye monte. Li yon bann bagay, bann bagay, chichi, chichi. Pa bliye misye fè anpil lòt dosye ankò, misye fè yon bann dosye sou yon pakèt lòt moun ankò ke m p ap site non. Misye jis lage buzz la, nou menm nou jis pran buzz la, nou fimen l, nou pran tout nan men l, nou fimen l, epi nou tout high. Nou tout anlè la, epi n ap voye monte sou Chichi. Tande, m pa vin pran defans Chichi, bon nou mèt di sa nou vle anba videyo a si nou gade l. Paske si mwen m pa fè videyo a pou view, m jis pou fè videyo a, si yon moun tonbe sou li ou tande l, ou gade l, ou tande sa l di ladann nan, fine. But m pa fè l kòmsi vini ap chèche view. I don't mind. Tande, bon, nou jis wè nèg la lage buzz la, epi nou fin anraje, nou fin fwe, n ap voye monte sou Chichi. Yè swa, plis de 46 mil view. Nou, li fin pale, nou t ap joure lè l ap pale a, li fin pale, n ap joure, n ap di l pa di anyen, li pa se. Yo, kisa n vle Chichi di la? Se yon imen li ye menm jan a tout moun. Ok? Li pa ni yon wobo, li pa ni yon anj, man. Sa vle di, lè n ap gade ekspresyon vizaj li, n ap gade jan l ap pale, jan mo yo ap soti, jan ou wè se yon moun ki gen depresyon. Ki ap fini avè l, man. Chichi gen yon depresyon ki ap kale l. Men menm konsèy, pi gwo konsèy m te ka bay Chichi se al wè yon sikològ. Paske Chichi ap gen bezwen sa, Chichi ap gen bezwen pou l yon sikològ ki pou ede l nan moman difisil sa a. Se la paske pi gwo erè Chichi fè, Chichi pa t sipoze al nan fè live. Chichi pa t sipoze al nan fè live. Ba, jis yon endividi lage, yon endividi jis pran yon telefòn epi l kòmanse pale tenten, kòmanse voye monte. Chichi pa t sipoze al nan fè okenn live, al pale de dosye sa. Chichi te dwe rete an silans li, whatever. Moun kwè, moun kwè, moun pa kwè, moun pa kwè. Paske sa se jeu rezo sosyo sa menm, tout moun bezwen fè yon plas. Gen anpil moun ki bezwen fè yon plas, yo pa fè, yo pa chache fè plas la, sa fè kon bagay pozitif. Yo jis vle sòti, kreye buzz. Depi sou misye, misye pran bagay serye nèg la t ap di. Men malerezman nou pa konprann anyen. Nou tou pran men nan buzz la, nou fimen l epi nou high. Bon, men sa m ap di pou Chichi. M pa di pou Chichi, p al nan tounen a Wendy, yo chet yo, e tout moun ka fè vi yo, tout moun ka refè vi yo. Konprann, pa gon sèl fi sou latè, pa gon sèl gason sou latè, tout moun ka refè vi yo. E Chichi ap pase yon move moman la. Fòk Chichi wè w, fòk Chichi. M pa konn si l gon manadjè, fanmi l, m pa konnen. Paske aprè live la, m wè nou kòmanse ap pale yon bann tenten. Nou t ap pale tenten nan live la, nou still ap pale tenten aprè live la. N ap di ke Chichi pa di anyen, Chichi this, Chichi that. Yo! Fèmen bouch nou, man. Nou pa konn sa n ap di an. Sispann pale, sispann voye monte sou social media just pou bagay nou pa konnen. Ok? Mwen. Mwen m pa vin pran defans Chichi, m pa vin pale byen de lòt moun, men m ap di nou, nou pran bòz nou, nou fimen bòz nou, bay tifi a vag menn. Bay tifi a mache. Dayè gen bagay li fè nou pa moun ki ap pale l mal yo, nou pa janm fè on mèrd, ok? Petèt pou laj li gen bagay li reyalize, nou pa janm fè l, nou pa janm reyalize, nou pap janm reyalize yo tou. So pa vin chita la ap voye monte sou tifi a menm ki ap pase yon move moman. Se si ke Chichi sipoze yon sikològ, Chichi sipoze yon espesyalis an sante. Se jan Chichi t ap pale a la, se pa Chichi sa. Se pa Chichi sa non, anpil strès, anpil strès. Chichi gon depresyon ki ap kale l, depresyon pa yon jwèt. Ok, olye pou nou t ap pede joure l, pou n ap anpire bagay la, nou jis ap voye monte pou yon endividi ki pran telefòn li, ki kreye yon bòz. Pito nou te pale avè l pito. Petèt sa ki te rive yo menm di an kapab rive l tou. Paske se si ke Wendy se yon pwoblèm sikolojik tou. Petèt Wendy te genyen. Kòm nou menm Ayisyen nou lage tout chay, e manje ap manje entèl. Pa gen yon moun ki mouri natirèl, pa gen yon moun ki ka malad. Moun nan mouri, di m entèl te mouri san malad. Epi moun nan se yon maladi, li te gen yon maladi ki t ap wonje anndan l, ki t ap manje anndan l la, nou deja pa renmen al kay doktè nou menm Ayisyen. Fout bay tifi a vag, kite bouda tifi a an repo. Tifi a pa sa l bezwen la kounya a. Epi sa pi rèd la mwen se fanm parèy li ki fin anraje k ap pale tenten. Kite bouda tifi a an repo menn. Ok. So m ap di Chichi fè atansyon. Pran swen tèt ou. Pa okipe okenn moun menn. Ou pa t menm bezwen al fè live pou al reponn yon ti malandren ki chita Monreyal ki p ap regle anyen, k ap pran telefòn li fè live kreye bòz. E nou menm kontinye pran bòz nou, fè bòz nou pase nou poko janm konn sa k rele sosyal medya. M ap pale avèk nou menm Ayisyen, nou poko konn sa k rele sosyal medya. Se yon plas, kòmsi se yon peyi li ye. Ou konprann? Se kòmsi se yon tè li ye, tout moun bezwen pran ti pati pa yo a pou yo konstwi ti teren sou ti teren pa yo a. Chak moun chèche ti teren sa, nenpòt fason. Gen moun se bòz y ap kreye. Pifò moun jwenn ti teren pa yo, bòz yo kreye, yo pa gen okenn kot. Ou konprann? Paske sitou pou nou menm Ayisyen sa yo, social media nou poko ka use li. Se yon bagay nou jis tonbe sou li bonm epi wè e betiz sèlman n ap mache di moun. E betiz sèlman n ap mache di moun tout kote, sou tout sit, sou YouTube, sou tout Facebook, n ap di betiz. Nou pa janm aprann anyen vre sou entènèt. So, kite bouda tifi an repo l, Chichi kenbe la. Ou pa t menm bezwen al fè live yè paske ou pa t prepare. Nou ka wè sa ou pa t prepare. Ou gen anpil, mantalman ou pa prè. Ou gen ti pwoblèm kanmenm. Ti pwoblèm sikolojik, lè n ap gade menm Ayisyen, nou mèt kontinye pran bòz, kontinye fimen bòz la, chak lè yo lage l, epi lage nan bouda moun, pou n touye moun sikolojikman, mantalman. Mèsi. Se te zanmi nou. This is Carmelo. Ciao. Ciao. An nan mèd.